Jan m te anonse l la, m te di m ap fè 3 videyo pou jounen an. Si w rate 2 premye yo, m ap envite w al gade yo. Premye an, m pale de mizik Klass ki rele Dwat pou vini an. Dezyèm nan, se l'histoire de la radiodiffusion en Haïti, yon bèl konvèsasyon antre Eddy Zamor e Roselin Jean, ke m envite w tande, kote w ap aprann anpil bagay dans l'histoire de la radiodiffusion en Haïti. Twazyèm liy dwat ke m ap rale la a, e si se sa sèlman w ap gade, m ap di w bonjou, bonswa, depandaman de kote w pral gade videyo a, m pral pale nou de Saü Gelin, yon gwo souflè, twonpetis, twonbonis, ki te jwe nan Channel 10, ki te jwe nan Scorpio, ki te jwe nan Exile One, ki te jwe nan Gramax. Gwo mizisyen sa a ki rann nanm ni le 16 novanm 2024 nan la a laj de 68 an. N ap remèsye Marcel Lochard ki te ekri anpil enfòmasyon, anpil bagay sou lavi e karyè de Saü Gelin ke jodi an la m ap itilize kòm sipò pou m kapab ba nou repòtaj sila. Ankò yon fwa, mèsi Marcel Lochard. Ou fè l pou Scorpio avèk Samsonito. Mwen menm tou m ap fè l pou Scorpio avèk Samsonito. Saü Gelin, lè l te tou jèn, li te konn soufle twonpèt nan lafòmasyon Chanèl 10. E misye te ranplase Reynold Menelas sou twonpèt nan Chanèl 10, etan on jèn mizisyen. Misye te kite peyi a, li t al an Frans pandan yon peryòd de tan. Epi de Lafrans etan li al Ozantiy pandan yon peryòd de tan. E se la konesans sa a misye pral pataje avèk Exile One, li pral pataje avèk lafòmasyon Gramax Ozantiy, ki fè w wè ou kapab santi yon koulè ayisyèn nan van e djaz sa yo. E Exile One t ap jwe kadans lipso, a note ke kadans lan se konsa moun yo rele konpa Ozantiy nan plizyè, a lepòk, m pa konnen si yo stil rele l konsa toujou, yo te konn rele konpa n ap jwe a te rele l kadans Ozantiy. E kalipso met ansanm avèk kadans lan ki ba w stil ki rele kadans lipso, ki se stil ke Exile One te konn jwe a. E se rif sa yo, kanon sa yo nan van ke w pral vin jwenn pi devan nan zouk la avèk la fòmasyon Kassav e dotre fòmasyon ki t ap jwe zouk tankou Kwak eksetera. Mentenan, sepandan, Samsonito vin pase vakans ann Ayiti, vin wè fanmi l, ke l aprann ke Reynold Menelas te kite peyi a pou l ale nan AA Express, yon fòmasyon mizikal ke Arsène Appolon t ap kreye nan lakou Nouyòk lè l kite Skacha. A note, se AA Express sa a, avèk Ti Manno e Ernst Le Temps an lid vokal, ki pral vin tounen Astros pi devan. E se la mwen menm m pral rankontre Reynold Menelas avèk Fritz Dorvilien, li menm tou ki te konn soufle nan Chanèl 10, e ke Mario Tichouk, Mario Denis ke yo rele Mario Tichouk, te ranplase Fritz Dorvilien li menm nan Scorpio. Paske Fritz Dorvilien kite Chanèl 10 l al nan Scorpio, Mario Tichouk soti nan Chanèl 10 tou, li vin ranplase Fritz Dorvilien nan Scorpio. Vwala ke Pedro Souffrant ki aprann nouvèl ke gran twonbonis sa, Saü Gelin, ke nèg yo rele Samson, ke pi devan pral vin ba ti non Samsonito, y aprann ke l nan peyi a, enben, ekip sa a alète Sensen avèk Robert Martineau, y al dèyè Samson, e Samson entegre Scorpio depi lò, an 77. Martineau ale, Sensen ale, Sensen fè lòt djaz, Sensen al fè Panique de Pétion-Ville, Martineau al nan Top Vice e pi devan, Saü Gelin, Samsonito toujou rete yon Scorpion. Li pa janm kite Scorpio li menm. Tout Scorpio ki pase an Ayiti yo, apre Scorpio Inivèsèl la, orijinal la, enben, nou vin jwenn Scorpio la, Scorpio Fever, nou jwenn Scorpio d'Haïti, nou jwenn Scorpio la Crème. Saü Gelin toujou ap soufle twonbòn nan tout djaz sa yo. E aprè depa Martilou, misye te menm vin mayestwo djaz la. Donk se yon Scorpio dans l'âme ke misye ye. E nou wè tou ke malgre ke konpa dirèk la, twonpèt twonbòn nan vin trè demande nan peyi a e nan dyaspora a, malgre tout òf ke l jwenn, li rete la, l ap lite pou l wè si l te kapab rive Scorpio de préférence. E se pou sa k fè nou wè depi 1989, nou pa janm wè misye nan djaz moun, nou pa janm wè l sou sèn mizikal la. On si gran souflè. Samsonito pa janm bay sèvis li a okenn lòt djaz. Li rete yon Scorpio nan lam e li rann nanm ni etan yon Scorpio. Dènye inifòm ke l te met sou li, se te ble e blan Scorpio a, li pa janm mete lòt inifòm. Isi nan Radyo Mouvman Kreyòl, n ap prezante kondoleyans nou a la fami Gelin, a fanatik konpa, a fanatik Scorpio, a fanatik Samsonito yo, pou nou di yo, nou koube nou byen ba, pou nou di yo kondoleyans e nou di Samsonito, bon travèse, mon frè mizisyen. Non pa m se Jean Claude Vivens pou la Radyo Mouvman Kreyòl.